Bonswa, bonjou tout moun, kòman nou ye? Kòman nou ye zanmi m yo? Bon, jodi a m vin fè yon lòt ti videyo pou nou ankò. Avan yè gen yon moun ki te fè yon kòmantè anba videyo m nan. Li te di m konsa, pou m al vann koko m, pou m kapab tounen Brezil ankò. Bon, jodi a m pot repons sa a pou moun nan ki te di m sa. Nan moman kounye a moun ap viv la, ou pa wè medam yo prèske pa fè bagay sa ankò? Je medam yo vin ouvri. Ou pa wè kounye a, pou nou kapab reyalize sa nou gen pou nou reyalize, se travay. Lontan medam yo pa t konn sa. Lontan medam yo pa t vle travay, yo te chita tout tan, se mari nèg ki pou ba yo, se mari yo ki pou ba yo. Men non, men kounye a, je tout fanm ouvri. Ou pa wè tout moun, se chache y ap chache, yo travay di, yo pa gen lè, yo leve bonè, yo antre ta lakay yo, yo travay tankou gason kounye a. Fanm yo, pa gen ni fanm, pa gen ni gason, pase fanm travay di, gason travay di. Bon, sa ou wè k ta chita k pou pa ta travay yo, pou yo ta bezwen fè sa w di a, pou m al vann koko m nan? Yo ta pito al sou TikTok, yo ta pito al sou Facebook, sou YouTube, pou yo kapab chache yon aktivite pou yo fè kanmenm, pou yo pa rive fè sa. E pandan w di sa, m t ap travay, yo te kanpe m nan travay mwen. Mwen tèlman yon moun ki travay byen, pase se manje m fè, m fè salad a, m fè manje, m moute bifè. Bon, yo retounen rele m nan travay la ankò, m al travay ankò. Lajan an potko pèdi. Ou konprann, paske m potko deplase. Men m te jis di nou kisa mwen te mande yon konsèy. Èske m te ka ale o m te kapab rete? Se pou sa m te fè videyo a pou m te kapab mande nou konsèy. Men, gen anpil moun ki fè bèl kòmantè, gen anpil tou k fè vye kòmantè tou. Sa pa fè m mal paske l di konsa, poukisa w pa al vann koko w, vann koko w kounye a pou w kapab tounen nan Brezil? Sa se yon bagay mwen vin di nou, medam yo pa fè sa ankò. Pase medam yo wè pou yo reyalize sa pou yo gen pou yo reyalize, fòk yo travay di. Moun nan pa bezwen vann fè sa. Moun nan pa bezwen vann koko l. Pase nan moman kounye a, nan tan sa n ap viv la, je tout fanm yo vin ouvri, yo wè si yo bezwen reyalize yon bagay, fòk yo kapab travay di. Ou konprann? Se sa k fè tout fanm, peyi deyò fè tout fanm aprann travay. Moun nan pa t bezwen gon etid, Ayiti fò moun nan gon etid pou l travay. Men isi nan peyi blan, Chili, Sen.